Bonjou, bonswa tout moun, nou kontan avèk ou pou n prezante w katriyèm nimewo Ti koze sou kowonaviris. Nou pa t ka avèk ou pou katriyèm nimewo a yè, pwoblèm teknik, men nou oke jodi an. M ap toujou kòmanse avèk seri enfòmasyon pou n di w ke moun ki trape viris la e ki mouri dan lemond, li anviwon 20 mil moun ki pèdi lavi yo. Donk kowonaviris lan li pa jwèt. Nan peyi pa nou, Ayiti, gen 8 moun ki genyen dènye ka yo jwenn li la, jounen mèkredi a. Donk m ap kontinye mande nou pou nou fè anpil pridans pou nou pa trape viris lan. Paske si ou fè neglijans, ebyen w ap trape li e lòt moun ki pwòch ou, ke w ap apwoche chak jou, ebyen ou riske kontamine yo. Donk se youn veye pou lòt. Donk si otorite yo mande nou pou nou respekte pa egzanp 1 mèt, 1 mèt 15, ankò 1 mèt 50, donk fòk nou kapab respekte 1 mèt 50 lan. Se vre ke gen de dispozisyon ki, pa egzanp nan leta, ou wè gen ki pa respekte 1 mèt 50 lan. Pa egzanp, moun k ap fè kat nan ONI yo, nou pa ka kopye sa ki pa bon yo. Se vre ke anpil moun ap pote boure pou al fè kat, men nou konnen ke gen anpil risk pou yo trape viris la, paske nan Lwès lan sèlman, gen 4 moun ki pran maladi a e nou pa konn ki kote. Èske se nan kapital la? Èske se nan lòt vil? Nou pa konnen. Men sa ki enpòtan, ou menm, ou dwe fè anpil prekosyon pou pa trape viris la. Lòt ti konsèy, lè n nan machin, ann sispann pale. Sa trè enpòtan. Kamyonèt yo sitou. Nou konn fòm transpò nan peyi a, li pa reponn selon nòm yo. Men lè w nan machin, pa pale, fèmen bouch ou. E, gen moun k ap fè deba nan machin sou kowonaviris, ann sispann fè sa. Paske nan pale, ou ka voye goutlèt, sa vle krache, men boulèt lan si ou vle. Donk lè w fè sa, lè w pale, krache a voye, ebyen, si yon moun ap pale nan menm moman avèk ou, li riske tonbe anndan bouch li, sa w tande a, pwoblèm. An nou youn siveye sou lòt. An nou youn kontinye fè sansibilizasyon yon fason pou nou kapab bay viris lan yon bwa long kenbe. Non pa m se Jonis Saintilus.